Nan moman an, nou santi ankèt Jovenel Moïse l ap mache, l ap avanse e Martine Moïse te deklare, li te di konsa ke li santi ke nan moman an ankèt la byen mache paske yo kòmanse mete anba kòd anpil sispèk. Ni sila ki vwayaje, ni sila ki rete nan peyi Dayiti, depi yo te konplis nan lamò Jovenel Moïse, ebyen y ap anba kòd. Ebyen nou genyen de lòt kote, Bob se li menm ki voye yon gwo mesaj pou kaporal Ti Lapli ki pa janm sispann fè dega. Nou konnen Ti Lapli li menm ki pa janm sispann fè dega, li voye gwo mesaj sa pou li. Ebyen guys, avan n ale pi lwen, avan nou ba w plis detay, n ap di w bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap tande videyo sa, w ap gade videyo sa. Donk, nou di Papa Bondye nan syèl la mèsi ki pèmèt nou la, ki ban nou souf de vi. Ebyen, n ap di w menm tout fanatik Lakay News TV yo, abòne ak chanèl sa pou w kapab jwenn plis bagay, plis nouvèl sou peyi, plis nouvèl sou peyi Dayiti. Ebyen guys, nou prale kòmanse, nou prale ba w detay de tout sa k ap pase nan moman an la. Ebyen nou genyen Bob se li menm ki te voye mesaj lan pou Ti Lapli paske Ti Lapli li menm ki te pran yon machin, ki te pran yon bis ki t ap vwayaje, li te kenbe bis lan avèk tout sa ki te ladan li. Ebyen bis lan li menm li te gen yon jeneratè ladan li kote ke yo te voye pou yon lopital. Mezanmi sitwayen sa n ap gade a la, lapolis mete sitwayen sa anba kòd akoz lapolis te jwenn yon fo zam nan men sitwayen sa a. Ebyen sitwayen sa a, yo mete l anba kòd pou ki rezon? Yo oblije mete sitwayen an anba kòd paske gwo granmoun tankou li, li pa ka gen yon fo zam nan men l. Sa vle di si li gen yon fo zam nan men l, efektivman jan n ap swiv lan, bon zam nan, bon zam nan ka nan men l aprè. Nou konprann sa nou di w lan? Sa vle di li ka genyen bon zam nan nan men li aprè. Ebyen se sa k fè lapolis arete sitwayen sa a. Sa vle di sitwayen sa a gen pou l al reponn kesyon ki rezon ki fè zam sa a li menm li kenbe nan men l lan. Nou konprann ki rezon. Paske n ap viv nan yon peyi ki yon ti jan ki plen bandi ladan l, bandi agoch adwat. Yo tire bandi sa a gen yon lòt pòsyon bandi ki gentan monte. Se sa k fè si yo kwaze avèk yon moun avè zam nan men li, kèlkeswa fo zam, m konnen fo zam se pou timoun jwe li ye, li pa pou granmoun. Ebyen, jan n ap gade la a, nou wè mesye sa ki rele Bob se a li menm ki t ap pale ak kaporal Ti Lapli. Ebyen, mesye Bob se li menm, li te tèlman santi l twomatize, li te tèlman santi li pa alèz, li te di si Ti Lapli pa voye jeneratris lan ale, li menm, tout sa li te konn fè yo, l ap demisyone. Paske Ti Lapli li menm, li mete lavi anpil moun an je, li mete lavi anpil moun an danje paske yo bezwen jeneratris lan pou yo kapab fonksyone nan lopital la. Ebyen, li te di Ti Lapli konsa, mesaj sa se pou li li ye, e li kwè Ti Lapli li menm l ap tande tout sa l ap di yo. Ebyen guys, nou p ap rete plis, n ap ba w, n ap envite w nan dènye tan sa yo, m chèche konprann reyalite a. M konprann reyalite a, e sa fè ke nou wè souvan ke mwen evite twop amè avèk nou, paske leta bandi sa a, leta vwayou sa a, leta kriminèl sa a, leta kidnapè sa a, li ankouraje nou nan sa n ap fè yo. Sa vle di ke mwen menm, m pa wè yon solisyon an aval, m toujou ap chèche solisyon zam nan, se an amon pou nou ta kòmanse atake l. Atake moun k ap bay zam yo, atake moun ki mete zam nan men ti jèn yo, atake moun k ap defann enterè yo pandan ke yo lage zam nan men yo pou youn ap detwi lòt, youn ap manje lòt. Lapli, m ap di w sa, o non de respè ke mwen genyen pou geto yo, mwen genyen pou mas defavorize, respè ke e akonpayman m bay avèk sa k pi fèb yo. Leve karaktè m tanpri frè m, leve tèt mwen devan moun Leyogàn. E si dèlko sa pa al Leyogàn, m ap mal pou al Sentkwa, m p ap ka gade moun yo nan je. Paske moun yo, yo wè ki inisyativ ke m pran. M ba nou bous, m bay katye popilè yo bous, zòn defavorize, m ap bat pou gon lòt Vilaj de Dye, m ap bat pou gon lòt Gran Ravin, m ap bat pou gon lòt Ti Bwa, m ap bat pou gon lòt Premye, Dezyèm, Twazyèm, Katriyèm Avni, m ap bat pou gon lòt Lasalin, m ap bat pou gon lòt Dèlma 2, m ap bat pou gon lòt Tokyo, m ap bat pou gon lòt Site Katon, Site Boston. Sa vle di ke mwen envesti m afon pou nou bay yon lòt imaj avèk sosyete a. Men lè se konsa moun lakay mwen, m ap gade yon dam ki al akouche yè swa, yo kouri avè l an ijans Pase dam nan te vrèman an mal danfan. Epi rive lopital la dezole pou wè moun k ap chèche machin nan nwit lan, wè si yo ta kapab gentan rive kouri rive ki kote sa a avèk dam nan jis fondènèg, jis fondènèg. E sou wout lan, yo esplike m trajedi sa k pase sou wout sa a pou rive fondènèg avèk dam sa a, paske Sentkwa pa gen mwayen pou resevwa moun yo. Anpil moun ap gade dè imaj kote Guerrier wè imaj la, kote se telefòn moun yo limen pou doktè bay kèk ti bebe. Konprann? Pou gade men imaj la, m pral lage l, ban m lage li pou Mizuel ta kapab lage l sou gwoup lan. Pou n ap gade imaj an 2022 mezanmi, kijan lopital Sent Kwa ap kenbe, ap wè si yo ta kenbe avèk ti bebe yo. Frè m, tanpri kanmarad, Tande kri moun Leogane. Voye dèlko a 100 grate tèt avèk tout kamyon an rapid vit maten an bay lopital Sent Kwa wè nou si ta sove kèk vi. Nou gen manman, nou gen papa, nou gen frè, nou gen sè. Pa mete m nan yon sitiyasyon pou m kanpe pwogram kote m ap asiste jenn gason ak jenn fanm nan katye popilè yo. Nou te moutre w goumèt e kòman ti bagay sa rele sa yo fè yo gen yon non yo ba li yo te pote pou nou la e kòman ti braslè yo fè se se jèn vilaj de Dye jèn gran ravin ki al nan fòmasyon ke m voye ki pote pou nou. Nou t ap moutre chemiz jèn yo sa vle di ke yo gen yon volonte pou gen yon lòt vilaj de Dye men mwen si m ap kòde w ap dekòde mon frè e si m ap fè tout bagay sa yo pou katye popilè lan pou lakay mwen pou ou plante yon pwanya konsa. Nan gòjèt moun Leogane mèt la ou pa banm ou pa banm ankourajman. E m ba w garanti Jalplipli si w voye moun kote m la w di w bezwen 50 bous m ap siyen yo rapid ba ou paske ou tou souvan w di w se sosyal w ap fè ou di w ap fè lopital etc. Men si w ap fè yo vre si w pa nan ipokrizi mèt la ou pa ka mete yon lòt lopital menm moun ap se yon ti fanmi w nan fondènèg gon pwoblèm pandan yo sou wout la yo fon aksidan moto. Se lan lopital la pou y al avè l. Alò w ap gade e pwòp ou menm w ap kòz fanmi w mouri mèt la. M pa konn si se ou menm vre men enfòmasyon yo fè konnen se lakay ou, se anlè a dèlko a ta ye. Si dèlko a anlè a ansanm avèk kamyon an, Jalplipli souple pa kite jounal la fini frè m. Paske m ba w garanti si nou pa bay dèlko a. Nou pa bay kamyon an. An siy de solidarite avèk moun Leyogàn, m ka menm rive kanpe pwogram voye jèn nan inivèsite a. Sou kont ou tou m ka tou mete fen avèk karyè m dè mikwo a nan peyi Dayiti. E a chak fwa yon moun ap wè absans Bòb, enpòtans Bòb te gen nan sosyete an, m ap rann ou responsab. E m mande avan jounal la fini, rele Pè Michlen mèt la, di ki kote nou mete kamyon an avèk tout dèlko a pou al jwenn moun Leyogàn. M p ap pale anpil, pase imaj yo, men, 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 men imaj Sentkwa. Men imaj Sentkwa, Guerrier. Wè, wè ti bebe, wè, wè pil ti bebe. Pou al gade ke sou konsyans on moun, ti bebe sa yo, yo pral mouri, yo pral mouri, yo pa jwenn oksijèn, pa gen alimantasyon nan domèn elektrisite, en, sou tout konsyans ou pral wè tout ti bebe sa yo, yo mouri. Pwotejon lèzanfan, ann pwoteje ti bebe yo, ann ba yo on chans, Jalplipli. Si e pa nan men w Dèlko a ye, si se ta nan men lòt lan, Gougòy, rele Gougòy, m konnen w gen pouvwa pou sa, di Gougòy, Bòb sot pale, e nou konnen kouman Bòb asiste nou nan katye popilè lan, kouman Bòb asiste nou nan geto a, kouman Bòb ap defann kòz sa k pi fèb yo, paske li menm tou l pa janm kache di sa l s on pwodui geto a, paske l te leve nan Matisan tou, li fè yon bon pati nan anfans li nan Matisan, e jodi a men wout li pran, men moun li ye jodi a, gen espwa pou nou vin yon lòt moun sosyete a ka onore nou. E tanpri, pa kite jounal la fini, e pou fè sa Jalplipli, m p ap pale anpil. Epi mwen rejwenn Jeff Pamphile. Jeff Pamphile ki ekri, ki mande pwoteje imaj timoun yo, pa lage imaj yo sou rezo sosyal. Men m wè gen lòt moun ki reponn Jeff Pamphile ki di ke si papa yo pa t pwoteje imaj yo, e pa e pa moun sou rezo sosyal yo pou pwoteje imaj yo. Bon, nou tout gen nou tout gen rezon. Nou tout gen rezon, men m plis apiye Jeff Pamphile. E moun k ap lage imaj John Joël Joseph avèk pitit fi li, avèk pitit gason l sou rezo sosyo yo, timoun yo pou ryen. Timoun yo pou ryen. E donk mwen m toujou di l, e m ap redi l ankò. On fi, lè w chwazi pote tèt ou al bay on nèg, se pa zam yo rale met nan zòrèy ou, Se pa vyolasyon yo fè sou ou, se pa vyòl, se yon chwa ou fè delibere, avèk tout konsyans ou, asime w pou pran nèg sa ak tout aktif li, ak tout pasif li. Ou renmen avèk yon nèg ki nan politik, atann ou a nenpòt ki moman, lapolis ka debake lakay ou, yo ka menote w, yo ka menote mari w. Toujou pran n avèk aktif li, avèk tout pasif li. Nan ka John Joël Joseph la, mwen tande gen moun ki lanse dè flèch, pa egzanp, kont Josué Pierre Louis, kòmkwa l ta bòfrè John Joël Joseph. Mwen menm m ap di nou yon bagay, mwen menm m p ap kondane yon moun poutèt sè l ki fè yon chwa. Si sè m fè yon chwa yon vagabon, li fè yon chwa yon malandren, li fè yon chwa de yon kriminèl de gran chemen, mwen pa ka peye pou sè m. E m konnen gen anpil frè, mwen m se youn ladann. M te gen yon ti sè m ki te prezante yon nèg bay fanmi an, m te di tout moun yo mèt aplodi mwens mwen menm. Paske, depi m gade fizyonomi, tanperaman, konpòtman, an fonksyon de ti ankèt de pwoksimite ke m mennen, nèg sa a pa gen wodè de sentete, li pa yon nèg de bon komès.